Wi. Ou di m ou gen konbyen tan ap viv? 26 an depi m ap viv avèk jèm viris sida nan san mwen. 26 an? 26 an. Ok. Ou gen pitit, ou gen mari? Mwen gen 2 pitit. Mwen gen yon fi, yon gason. Yo pa enfekte yo menm? Yo pa enfekte paske m toujou pran medikaman, mwen endetektab. Ok. Mari w te okouran? Wi, just ke tout moun ke mwen avè yo, ke paske m pa ka nan kache, m oblije mete yo alèz. Menm lè ke sa ka rive yo pa rete, men se mank edikasyon, ok, paske mwen pa ka enfekte yon patenè. Talè, ban m eseye konprann. Sa rive deja ke w gen yon moun ki file w, epi ki konkeri kè w, ou dakò avè l, epi w di l konsa ke w gen viris la, l ale? Non, sa poko rive m pou l ale. Sa poko rive l ale? Non, sa poko rive. Sa poko rive pou l ale. Tout le contraire, yo just, tout le contraire, yo just ban m fòs, yo ede m, ok, pou mwen just kontinye ap pran medikaman. Nou fè relasyon alò pwoteje. Wi, nou fè relasyon avèk pwotèj, men mwen pa ka enfekte l, m oblije pwoteje tèt mwen pou m pa pran lòt IST ki genyen yo. E mwen di sa, ke ou ka enfekte avèk viris VIH la an 2 fwa. Ah, ok, sa vle di, pa egzanp, ou menm ki la a, ki endetektab. Mwen endetektab, ok. Si m ale kouche avèk yon moun ki p ap pran medikaman l, ou di mwens ke ki pa konnen si l enfekte, just ke m ka Ou ka pran l, ok. Men ou menm ou pa ka ba li l. Non, m pa ka transmèt yon moun ki pa enfekte l. Men sa pa rive, paske yo konn di gen de moun pa mechanste, e lè yo konnen yo teste pozitif, epi malgre yo konn sa, epi y al fè bagay avèk yon lòt moun, yo pa di sa, epi yo enfekte moun nan. Bon, lè sa a, se pa mechanste non moun nan al fè moun nan. Moun nan fè tèt li mechanste. Tou eksplike ki sa? Sa ke m di moun nan fè tèt li mechanste, paske di moman ke w ap fè e w ap antre nan kontak seksyèl san prezèvatif, se tout enfeksyon ki genyen yo w ap ranmase. Dayè mwen ki pozitif la, mwen pi pè yon moun ki negatif, paske mwen pa konnen ki enfeksyon li gen lakay li, li ka pote ban mwen. Paske mwen menm mwen gentan konn stati m, mwen gentan konnen mwen endetektab, mwen p ap ka enfekte w, men m oblije pwoteje tèt mwen. Èske gen gason ki konn ap pale avèk ou ki pa konnen si w enfekte? Wi, gen gason ki pale avè m. Epi ou gen kouraj pou di yo sa? Wi, fò m di yo sa, paske mwen menm mwen vle viv. Mwen relanse. Mwen gen kouraj pou m di yo sa, paske mwen pa ka kache, mwen pa ka kache, paske se yon maladi menm jan ak tout lòt maladi, menm jan yon tansyon, menm jan yon sik, menm jan yon enfeksyon. Bon, dayè, ke viris lan li pa anyen, ke yon moun ki fè kansè, ke yon moun k ap dyalize. Paske kansè, ke l ou non ou pa, w ap mouri. Men VIH lan, depi m pran medikaman m, so ou wè jan m bèl, m gwo. Wi, bebe anfòm. Byen, byen. Si w ap file yon fi, epi ou renmen fi a epèdiman, epi fi a deside renmen avè w, men l di w gen yon ti pwoblèm, li di w konsa ke li enfekte. Men envite a, wi. Ou menm. Reponn kesyon ou menm. Wanito gen yon mizik konsa. Ou tankou ou menm Guerrier, hein? Yon moun anfòm konsa, byen bèl, epi w ap file l, epi l arive a yon sèten moman, l di w konsa li enfekte. Sa reyaksyon w ap ye? Non, men m pa kwè se yon pwoblèm, non. Li pa pwoblèm ditou. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. Moun ap viv, se 26 an. Non, mwen m ap trè onèt avè w. Petèt apati de jan de temwanyaj sa yo, mwen menm m ka rive pa yon lòt jan. Wi, non, avan sa, wi, petèt, wi. Se 26 an. Li ka rive pa tande m ankò. Wi, non, gen yon lòt bagay tou. Patnè lan negatif, patnè lan negatif, li ka pran PrEP pou li pwoteje tèt li ankò. Ok, PrEP lan li la ki se yon prevansyon kont viris ki bay maladi jèm sida. Lè w fè PrEP lan, ok, ban m tou di w sa, lè w fè PrEP lan, menm lè w kouche avèk yon moun ki gen viris lan, bon kòm kounye a, 100 pousan paske nou menm nou pa ka enfekte moun, n ap kale kò nou. Men w ka rive w jwenn yon moun ki pa vle bwè medikaman l, ki neglijan. Kote m ap jwenn PrEP la? PrEP la li nan tout sant. Non men sa di PrEP la li menm, se pa prezèvatif li ye? Non, se pa prezèvatif. Se yon konprime. Ah. Se yon prevansyon li ye, donk ou ka itilize PrEP lan. Ok, gen la. Sa n ap fè Pierre? Men pandan n ap ri a, men ou menm ou te trape viris la nan yon sitiyasyon ki trè, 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 trè tris, malerezman. Se prèske menm jan ke moun bagay moun ke moun pa vle pale. Wi, paske nan lè m gen 15 an, m sibi kadejak lan, ok, mwen te timoun. Epitou mwen vin ansent pitit gason m, aktyèlman ki genyen 23 zan. Ok Bondye pou mwen te banm kouraj fòs pou m jan w wè m ye an pou m toujou rete jan m ye an e m fè pitit mwen, pitit mwen pa gen anyen, m fè dezyèm pitit mwen tou li pa gen anyen ok men se a lèd de medikaman ARV la ki se antiretwoviro yo paske depi w ap pran medikaman antiretwoviro yo. w ap rete nòmal, w ap rete an sante e w ap ka fè tout travay. Sitou gen medyokrite ke gen kèk kote ki pa vle anplwaye yon moun k ap viv avèk jèm viris sida a nan san l. Men m pa konnen poukisa. Sitou faktori yo. Paske gen anpil moun PVVIH k ap travay nan faktori yo, dèske yo fè tès lan pou li, yo wè li pozitif, yo revoke l. ACRA pwomèt sa, ke bon, m site non l, ke gen yon pasyan ke nou konnen, ke ki ap travay ka ACRA, epi tou dèske li mande l tès lan, pasyan te yon ti jan krent tou pou l t al fè tès lan ba li, Jiskaske l di si w pa fè tès lan se paske w konsa, epi tou li revoke pasyan sa. Sa vle di moun sa yo pa gen dwa travay? Bon, m pa konnen paske se sa yo mete men m pa wè kisa k genyen pou n pa pou moun yo pa travay. M pa wè kisa k genyen. Pa egzanp, ou menm ou se yon moun ki pa kache maladi w e w ap viv nan fanmi w, ou m pa konn aktivite ou. Mentnan kijan ou wè moun ke w kotwaye yo e ki akèy, kòman sa ye pa rapò avèk tan lè w te fèk gen maladi a? Ok, bon kounya prèske gen plis evolisyon ki fèt sou maladi an, paske lontan moun nan te ka pè w, li te ka pè manje avèk yon moun k ap viv avèk jèm viris sida nan san l, li te ka pè bwè dlo nan menm gode menm lè se pa ijyenik men Kounya se pa menm bagay. W ap wè kounya akèy yo pi chaleureux. W ap wè menm lè gen kèk pa ipokrizi, ou konprann, menm medsen an swen an, menm kèk moun k ap travay nan sant priz an chaj yo pa ipokrizi, men kanmenm akèy la vin yon fason ke ki pa t menm jan ditou lontan. Paske lontan depi yon moun gen maladi an se kouche mouri. Men kounya m di w m gen 26 an. 26 an se pa 26 jou. E ou gen 2 pitit? M gen 2 pitit. M gen 26 an, se pa 26 jou. Ou gen 41 an? M gen, non. M pa gen 41 an, m gen 30, m pral gen 38 an. 24 desanm ap fè m 38 an. W ap kontwole laj. Se yon bèl dam ke. Wi. M se yon bèl dam. M se yon bèl dam e m fyè tou. Sa k fè m fyè, ke m pa m fyè dèske mwen konsa e m pa pè. M pa pè pou m di, pou m pale. Non, m pa pè sa. E m ap di madam Malia. Non, li pa pè tou. Li pa pè tou. Depi w wè l ka bò kote m, se paske se moun ki afwonte sa yo. Paske nou pa pè sa yo. Paske nan kad pou nou ta pè sa yo, ke li pase. Wi, li pase. Li pase. Kad pou nou ta pè, pou nou ta di men kiyès nou ye, men kiyès nou pa ye. Tan sa a li pase. Paske la a se yon lòt bagay li ye. Se sof ke panse avèk vi nou. Se vi nou kounye a ki bagay. Paske. E n ap ede sove lòt moun tou. Lòt moun ki yo menm pa pè, pa vle pale, pa vle al wè medsen, pa vle pran medikaman. Donk lè gen de moun konsa ki yo menm. Se poutèt sa menm òganizasyon an, nou mete li la, se pou nou plis ede moun ki pa vle pran medikaman. Moun ki al nan sant lan si l wè mesye Guerrier li di oh oh m wè mesye Guerrier m pap tounen nan sant lan ankò. La nou ede moun nan nou di l non se pa pou mesye Guerrier ou vin nan sant lan ou vini pou sante w ou vini pou pitit ou. Men ayisyen tèlman pale anpil tou. Ah wi ayisyen pale. Menm prèp la m pè al pran m ta pral pran prèp la men talè. Non ou ka al pran prèp la cheri ou ka al pran l. Paske prèp la li trè fasil. Non prèp la pa gen lontan depi l fini. Nou manke fè pwomosyon pou li. Yo fè, yo fè. Piske yo konnen e kapòt pou yo mete, pou yo. Panos fè piblisite, e ministè de sante piblik fè piblisite pou li, e Jesco tou mete ajan nan lari. Li pa gen efè segondè? Non, efè segondè se tout medikaman ki gen yon efè segondè, ou ka gen yon ti malalèz, yon ti tèt vire, aprè sa w ap nòmalman avè l, men anvan yo fè tès lan pou ou, Anvan yo ba w prèp lan, yo fè tès sida pou ou, ok. Yo fè yon tès ki rele tès kreyatin ki.